m ale pou m te rele w pou m te joure w ankò, men kòm nou wè m rakwoche, nou tou fin pale, men m pa di tenten. Hey guys, byenvini ankò sou YouTube channel mwen an pou yon nouvo videyo. E jodi an, kòm nou ka remake, mwen pral prank tout zanmi m yo. Bon, pifò zanmi m yo, pou m ka wè reyaksyon yo. Nou pral gade jan sa ap pase. Ok, la m lakay zanmi m Penina e m pral rele l pou m fè l panse ke gon bagay k ap pase lakay li a. Pou m ka wè reyaksyon l. Alo Pen, m lakay ou. Monte rapid silvouplè. Cheri, sa w genyen ki fè pou monte rapid konsa? Vin gade ou menm. Vin gade ou menm? Yeah. Oh! Cheri, m anba a. Ou p ap monte? M p ap monte kounya non. Ok. Cheri, pa gen anyen m ap vin gade w, pral desann pa bay. Ok, kounya m lakay mwen, m pral rele tout lòt zanmi m yo pou m ka wè reyaksyon yo. Kounya se kou pa yon zanmi m ki rele Fedline. Nou vrèman pwòch, men m poko janm imajine kijan sa ap ye si l ta konnen ke nou p ap zanmi ankò. Nou pral gade. Alo? Alo? Kòman w ye? Wi, bonswa, kòman w ye? M anfòm, gras a Dye. M anfòm, m anfòm. M te vle pale yon bagay. Yo tout anfòm. W ap koute m? Ok, m ap. W ap koute m? Ok, m twouve ke pandan ane a kòmanse a, m pa anvi kòmsi rete avèk okenn kòmsi move enèji ke m te gen nan 2020. E ou ka yon ti jan sezi pou sa m pral di w lan, men m wè sa pi fasil kòmsi pou m di w li. E m wè kòmsi lè m ap pale avè w, m pa vrèman santi m alèz. So, m santi ke le mieux se t ap pou nou kite amitye an rete la. Ok, pa gen pwoblèm. Ok. Malgre m t ap renmen konn pou ki rezon. Bon, m di w li paske m pa vrèman santi m nan po m lè m ap pale avè w. Ok. E ou pa t ap ajoute anyen? Non, se si ke se deja yon desizyon priz. Oh. Alo? Hein? Se te yon prank. Wi. Alo? Ou pa pran m non. M pran w. Ou pa m di w poukisa tou, m ta renmen konn pou ki rezon. Sa vle di ou pa t kwè? Menm si m konnen ou pa t ap di. Wi, m te kwè. Ah, men kanmenm mwen pran w. M ta renmen konn pou ki rezon. Wi, men m pa fè l pou dram. Se te pou. M pa fè l pou dram. Se te pou tout bon, w ta fè l fon dram? Wi. Non, dizon m pa renmen fè dram. Dizon ke m t ap jis rete nan mwen m ap poze tèt mwen kesyon le pourquoi. Ou di konsa. Sa te fè m mal pou ou wi. Ou t ap joure m. E mwen, m t ap nan ale pou m te rele w pou m te joure w ankò, men kòm nou wè m rakwoche, nou tou fin pale, men m pa tou tenten. Ou t ap joure m tout bon? Joure bon joure a tankou. Yon bèl ti amitye konsa. Yon bèl ti zanmitay konsa, ou te soti pou kraze l nan men m. Enben ok. N a pale pita. Ok baz. So, kounye a, m pral rele yon zanmi lekòl mwen. E m pral di l m renmen l pou m ka wè reyaksyon l. Alo? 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 Kòman w ye? M anfòm wi. Ok, yon bagay m te vle di w. M pa konn si w okipe? Ok, kòm sa, ou lekòl la toujou? Ou kot timoun yo? Non, m prèske rive lakay mwen la wi. Bon, lekòl la toujou? M prèske rive lakay mwen. Ok, men ban m di w. Kiyès ki di sa la, mwen menm? Ya, ou menm ki te di sa. Ban m di w. Kòm sa fè lontan ke nou zanmi e m ta vle ke tout bagay kòmsi klè antre nou e kòm m te wè tou ke ou te konn gen moun, bagay sa yo. E dezole paske m di w li konsa, men m vle ke sa rete klè antre nou. So, m te vle di w m renmen w. Vrèman. Ya, mwen renmen w e sa depi premye jou m te wè w, m pa kache di w ke sansasyon sa m santi lè m ap gade w la, m poko janm santi l pou yon lòt moun. Epi tou, poukisa w pa t janm di m sa? Bon, m te timid, m panse ke ou pa t ka dakò tou. M gen dwa pa dakò, men ou te oblije di m. Ok, men kanmenm jodi a m di w sa. M ap di w non. Serye? Wi, m trè serye. Ebyen, se te on prank, ok? Se te kisa? On prank. Se pa t verite. M te bezwen gade kòman w ap reyaji, men kounye a m wè. M konnen w, wi. Kòmsi ou panse m te pran w. Hein? Ou panse m te pran w oserye, frè Lèson? Ou janm serye nan vi w? Ou janm serye nan vi w? Donk, ou panse m te pran w oserye? Ou pa t pran m oserye? Poukisa? Poukisa ou pa t pran m oserye? Paske ou pa janm serye nan vi w. Mwen menm, m pa janm serye nan vi m. Paske ou pa janm serye. Non. Ben ok, pa gen pwoblèm. Si w te konn serye, se lè m potko rekonèt ou. Oh! Ben ok, pa gen pwoblèm. Ben, sa vle di ou pa menm renmen m menm, ou pa gen yon ti sans pou mwen menm? Hein? Hein? M renmen w antanke zanmi. Ben ok. Ben n a pale pita. Non, m di n a pale pita. Enben ok. Bye. Dakò. M pral rele yon dènye zanmi m. Talè a m t ap rele l deja, m pa t ka jwenn li, men kounye a m wè ke se posib, so m pral rele l pou m wè sa l ap di. Yo, sa k gen la? Poze. Ya m pa tande w menm menm. Ben, on bagay m te bezwen di w wi menn. Bon ok, kòm ane 2021 an kòmanse, ou ka pral sezi pou sa m ap di w la, men m pa kòmsi, m pa t kòmsi anvi antre, pase ane avèk tout on bann move enèji ke m te genyen depi nan ane 2020 an, so. M ap di w li, e m pa janm kòmsi santi m alèz lè m ap pale avè w vre. So, m panse ke meyè solisyon e pou nou pa pale ankò. Kòman sa menm? Bon, m pa santi m, si m pa santi m alèz, e m pa anvi kòmsi pase ane a pou m ap pale avèk yon moun pandan ke m panse, pandan ke m konnen m pa zanmi l vre. Alo? Alo? Wi. Ou la wi? M pa konprann, m pa twò konprann. Ou pa konprann? Non. M serye wi. Yon jwèt? Jwèt WhatsApp yo? Jwèt WhatsApp? Gen jwèt sa? Wi, m konn tande yon jwèt konsa. Ou tande yon jwèt konsa? Non, se pa jwèt, se tout bon wi. M te vle pou sa pase yon lòt jan, men. Pwoblèm. Bon, sa k fè sa menm? Hein? Sa fè w pa alèz la menm reyèlman? Bon, m pa konnen. Petèt ke m pa zanmi w vre. E m pa anvi pa sensè avèk yon zanmi m. Bon, sa fè w di sa kanmenm? Bon, paske m santi sa. Kanmenm, gon rezon k fè w santi sa. M pa konnen. Men se te yon prank, man. Men ok. Se te yon prank, ok. M ap filme yon video pou YouTube channel mwen, so se sa ki tit la. Sa vle di konsa w t ap reyaji vre men? Ou pa zanmi m vre non men. Ou pa zanmi m vre, sa vle di konsa ou t ap reyaji se te pou tout bon men. M pa egare, m konnen prank li ye. Ou gon YouTube channel, m pa egare, w ap di w se yon jwèt ki konsa. E pa vre. M se yon moun ki pa egare ditou. Konn lojik entènèt la. Si w t ap rele m, ou pa t ap janm sensè konsa. Oh, sa, m pa janm sensè? Rezo sosyal nou ye, t ap toujou kòmsi gen ti pwoblèm bagay. Lè m ap pale avè w, m rele w, n pale anpil, nou fè yon valè tan ap pale. Se konsa. Men m pa konprann sa k fè w pa t kwè, hein. Se nèg k ap monte sou YouTube k ap di moun pa al legliz ankò. Manieri, m pa t di sa vre, ok. M pa t di sa, baz. Ben, n a pale pita, baz. Pa gen pwoblèm. Yeah. Sa mwen bagay yo. Yeah. Al legliz wi. Yeah. Ok guys, si nou te renmen video sa pa bliye like e abone pou nou ka wè tout video m genyen kap vini ankò. E si w ta anvi konn plis de mwen ou ka follow mwen sou rezo sosyo yo tou, sou non Pradelson. M panse ke chak grenn nan nou kap gad video sa nou gon zanmi nou ta renmen wè yo nan kèk sitiyasyon kijan yo tap reyaji. Pa bliye di m nan kòmantè yo si nou ta vle m fè plis video konsa oubyen I don't know. Pa bliye di m nan kòmantè yo si w te renmen video a e si w ta renmen m fè plis video konsa ankò. Bye guys.